Se toujou yon plezi pou nou staff Koze Gason, espesyalman mwen menm a chak fwa nou genyen opòtinite pou nou pote pou ou yon nouvo nimewo nan emisyon sa a. Bonjou bonswa tout moun, se avèk anpil plezi Koze Gason rantre lakay ou jodi a pou yon lòt nimewo. Koze Gason yon emisyon ladann wap kapab divèti w e tire anpil bèl konsèy atravè sijè vrèman nou genyen pou nou devlope pou ou. Nou toujou pran ti moman espesyal sa a pou nou salye tout nouvo abòne nou yo, nap di w mèsi paske wap ede travay lan avanse a chak fwa yon grenn moun abòne ansanm avèk chanèl la. E ou menm kap pase sou chanèl sa a pou premye fwa nap di w se moman pou w ede nou ankò ankouraje travay la pandan wap abòne ansanm avèk chanèl Koze Gason an e aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate yon ti detay nan chak epizòd nou genyen pou nou poste. Kòm chantè a di, non jamais tout seul, mwen pa janm sèl, jodi a ankò mwen akonpanye ansanm avèk la belle Sophia. Bonjour Sophia, kòman ou ye? Bonjour Bruno, anfòm e bonjour tout fanatik Koze Gason. Nou kapab remake m gon souri sou lèv mwen la. Se konsa m ye depi m sou plato a la pou pote pou ou emisyon paw la, emisyon w tap tann nan. Toutafè Sofia, kòm nou toujou di l sou plato Koze Gason an, plato sa a se yon plato ki fèt pou tout kategori de moun vin pale Sofia, vin debat sijè paske a chak nimewo vrèman nou toujou gen yon sijè ki vrèman enteresan pou fanatik nou yo e pou tout moun k ap gade vrèman emisyon sa a. Jodi a nou pa vini ansanm avèk atis, nou vini ansanm avèk yon lòt kategori de moun. Jodi an nou vini avèk yon pwofesè de kominikasyon, yon etidyan an dwa, se youn nan panelis emisyon Maten Deba a, k ap fè anpil pale de li sè dènye tan, ou pi di mwens nou te kapab di nèg Arakadabra a, li pa lòt ke Josué Lexidor Sofia. Ebyen fanatik yo san pèdi tan, ann al salye envite a. Bonsoir Josué. Bonsoir Sofia, bonsoir bon renmen prezidan m renmen di, m tèlman renmen di prezidan Bruno, Bruno. M salye Bruno e se yon plezi pou mwen la nan show a avè nou, dayè yon non yon show ki trè orijinal, koze gason e nou la pou nou pale koze gason. Egzakteman, mwen menm a chak fwa mwen toujou mande envite yo ti kesyon, alò m toujou poze yo ti kesyon sa pou m di Koze gason, byen ke ou se gason, eske non an pa fè w pè tou sa? Non, bon, non an pa fè m pè. Koze gason, sètadi se tout ce qui a trait à la vie yon gason. Se sa m panse, se lavi kotidyèn. Sa k fè mwen menm mwen la. E bon, se sa m ta pral mande. Koze gason, epi m wè gon fi la. Egzakteman. Nan koze gason, fi yo tou gen plas yo. Paske gen yon seri de bagay gason yo konn pratike. Fi yo menm, piske kòmsi fi dwe fèt pou l viv ansanm avèk gason, se si yo menm tou yo dwe okouran de sa gason yo pratike. An gwo se sa. Ben wi, on est là pour une belle séance. E toutafè. Ok. Kòm etan done nou konnen Lexidor kòm etan pwofesè, mwen menm mwen konnen w kòm etan pwofesè de kominikasyon, kounye a la a, di nou plis de ou menm. Bon, Lexidor se yon jounalis ki te debite karyè jounalistik li a la Radio Télé Signal. 2018, fen 2017, 2018, mwen rantre nan emisyon Maten Deba ke m ap ko-anime avèk Louko Désir e Pierre Martin Tatout epi Esaü César. Vwala, epi mwen se ansenyan, jan w sot di l lan, mwen se etidyan an dwa, yon etid an kominikasyon sosyal. Vwala, se mwen. Sa di gen anpil bagay nan tèt la la wi. Monchè, n ap toujou, n ap chache mete, e se sa m ap envite tout moun fè tou, paske sa m toujou di tout timoun, paske m te konn fè kou nan klasik tou, m te konn ansenye de setyèm a la filo, m te toujou konn ap di yo bat pou fini lekòl, bat pou fini etid klasik ou, paske a nenpòt ki laj ke ou kapab kontinye aprann. E se sa, m p ap janm sispann aprann, e se nan optik sa aktyèlman la, mwen nan twazyèm ane syans jiridik, donk n ap frape. Ya, aprantisaj lan li menm, li pa gen yon laj pou sa. Li pa gen laj, li pa gen laj, se sa k fè depi w fin fè filo, ou ka antre nenpòt ki la, nenpòt ki lè, ou ka fin fè yon etid la, ou fin fè yon lisans, oubyen ou fin fè yon diplòm, ou fè yon koze, lavi, w ap chache lavi, epi w deside ou di w ap reprann. Vwala, sa vle di on apprend à tout âge. Ok. E kòm etan done nou konnen ke ou se youn nan panelis nan Maten Deba, èske nou kapab di Josué Lexidor li se yon analis politik? Mwen se yon jounalis ki vin ap rantre nan kestyon analiz, fè analiz politik. Wi, se sa m ap fè depi anviwon 2 zan nan emisyon Maten Deba. E ke mwen pran tou kòm yon lekòl, paske a chak envite ke m genyen, m aprann de li, ke m aprann de tout, m te ka di kolaboratè m yo, m aprann de konfrè m yo, paske mwen tande lòt radyo tou, mwen tande lòt analis politik, mwen aprann de yo pou m kapab plis miri, aprann plis pou m kapab, m te ka di, kenbe pozisyon m pou m kapab miri plis nan domèn nan. Ok. Paske avan ke m te yon jounalis repòtè, se te repòtaj ke m te konn ap fè, m te, vwala. Donk sa se yon lòt chapit nan karyè pwofesyonèl. Ok, donk kòman ou wè ou nan travay w ap fè a? Donk nou kapab wè ke se yon travay ke w renmen, kòman ou wè ou ladan l? Jiskaprezan, se yon fason ke jan blan te ka di l, mwen ap timidman eseye pran plas mwen, adapte m, ann di pran plas mwen, paske lè m te fèk antre, se pa t ditou fasil, toujou ap swiv, ap swiv, ap swiv, jiskaske kounye a mwen trè alèz. Animatè prensipal lan, li pa la, se ki se Louko Désir, se mwen menm ki asire enterima a, donk jis pou dire ke jiskisi mwen santi m mwen nan men m, mwen nan men m. Paske jan w te di l lan Sofia, se yon metye ke m renmen, ke m ap pwofese. Donk èske Lexidor se yon moun ki fèt Pòtoprens oubyen nan ki pwovens ou Mwen fèt Petit Goâve, comme toi d'ailleurs. Exactement, peyizan. Ah, nou te gentan fè konesans avan nou la. Peyizan. Mwen fèt Petit Goâave, yon 10 oktòb, 10 dizyèm, m pa bezwen di laj lan pou moun pa al kouri, lè yo wè m nan lari a pou pa rele m ti tonton. Non, ou se grandan kanmenm. M poko rive, men m pa twò lwen. M pa twò lwen. Voilà, se sa, je suis fils unique nan yon fanmi monoparantal, sans père, e manman m ki alafwa pè e mè, se pa vrèman yon vi fasil, men, e voilà, se mwen menm. Ok. An nou rete nan kad jounalis la. An pou m di, an Ayiti, pafwa, anpil jèn ki fè etid an jounalism, men sa ki gen pou wè ansanm avèk analiz politik lan, yo toujou di yo p ap mete pye yo sou tèren sa a. Kòman sa ye pou ou bò kote pa w? Èske se te yon chwa ki te fasil pou te kòmsi mete pye w antanke analis politik sou tèren? Ok. Mwen te vini paske m te akredite nan palman an, m te vini pou m te toujou jwe wòl sa a pou emisyon an. Men, a chak fwa m sot nan palman an, vin bay kont randi, e tou pwofite de fè ti analiz, epi, bon, nèg yo vin jije bon, m ka toujou, m ka tou entegre staff panelis yo. Sètadi, se de la ke m vini, men se pa ke m te di m pral vini, m pral vin analize, non. E m pa t, a byen avan ke m te ladan l, m pa t ditou wè tèt mwen ladan l. Sètadi, m pa t ditou wè tèt mwen ladan l, men jiskisi, m ap degaje m tan byen ke mal pou mwen taye chemen pa m, trase chemen pa mwen. Ya, toutafè. Epi otre choz ankò, e nou kapab di, e sitou fanmi ayisyèn yo, lè ke yo genyen yon manm nan fanmi yo ki chwazi fè jounalism an Ayiti, yo toujou di, donk, metye sa a se yon metye ki vrèman danjere, e sitou lè ke ou mete w nan kategori moun k ap fè analiz politik. Kòman fanmi w an swa, yo menm yo wè sa, kòm yon moun ki chwazi fè analiz politik? Alò fò m di w, manman m pa gen pwoblèm avèk sa, kèlkeswa sa m ta pran nan, manman m pa gen pwoblèm, li toujou di m mwen gen libre chwa pou m fè, pou m chwazi metye ke m vle. E, men kòm analis politik, la, paske mwen se yon moun ki, gen moun ki di m pike, gen moun ki di ke, m pa vle di ke m pike, m jis vle di ke mwen se yon jèn ki ap genyen yon, m di tèt mwen m gen yon responsabilite atravè mikwo ke m gen nan men m pou m sansibilize, pou m di bagay yo jan yo ye a. E se pa paske w se zanmi m, w ap fè yon bagay ou nan leta, w ap fè bagay lan ki pa bon epi pou m ap bat bravo pou ou, non, m pa gen tanperaman sa a. E Mwen on ti jan dirèk, je dis les choses telles qu'elles sont. E jan yo ye a, se konsa m di yo, m pa, e sa ki vin fè ke gen anpil moun pwòch mwen, e ann di madanm mwen pa egzanp, toujou ap di m, Josué pa bliye ou gon ti gason, ou gon timoun, e peyi a ou konn kòman l ye, e fon ti teke fren w. A chak fwa yon moun di m sa, m santi ke e tou di m pa fè tout travay mwen an. M pa alèz lè m tande sa yo, kòmantè sa yo. L ap dekouraje w. Li pa, m pa alèz paske m pa fè okenn kòmantè, m pa fè okenn analiz nan lide pou m detwi. M pa fè okenn kòmantè nan lide pou m kraze yon kan. Tou senpleman, m di bagay yo jan yo ta sipoze ye. Paske pa gen sekrè nan fè kola. Tout peyi mond lan se yon pla men. Donk sètadi m ka wè kòman tèl peyi ap fonksyone. E m jan m toujou di l, yon peyi ki pa fèt, ki pa chita sou sa k rele eta de dwa a, nou pa gen sosyete. Nou p ap gen sosyete. Donk se sou kou sa a mwen toujou mete aksan e pafwa m ale yon ti jan di vrèman e pou mwen kapab fè moun yo wè e mande yo pou yo asime responsabilite yo paske vrèman n ap viv nan menm sosyete. Nou wè nan ki eta sosyete a prale e sesi se de mal en pis ke sosyete a prale. C'est-à-dire il faut que nous autres qui avons le micro, enben se nou nou dwe asime responsabilite nou nan edike popilasyon an. Se poutèt sa, gen moun ki konn di mwen yon ti jan di, mwen yon ti jan pike, men se mwen menm. Donk, m panse ke ou fon ase sou plan santimantal la, an nou kite faz sa kounya la pou nou pale de santimantal la. Ou di ou gen madanm, èske ou kapab pale nou un ti peu vi ou, madanm ou, tout sa? Ok, mwen genyen, bon, m di madanm men m poko marye, m poko marye. Men mwen genyen, m pa konn kòman, m ap chache pi bo adjektif yo pou m kapab pale de misye, paske se ma vie. Il s'appelle Diego Lensky Joseph. La w ap pale de pitit mwen. E mwen gen yon timoun ki genyen 3 zan. E donk, vwala, mwen poko marye, men j'ai une petite famille. E ke mwen trè, trè, trè kontan de li. Ok, lòt kesyon nou kapab poze envite nou e fanatik Koze Gason yo, Josué di li genyen yon petite famille, èske la, alò ou poko marye, èske nou kapab di Josué li menm l ap viv an konkibinaj? Wi, wi, konkibinaj, paske m poko marye, e m konnen si m al di m pa renmen marye, e madanm mwen lè l pral gad show sa, e m pa renmen maryaj alò. Ou pral redi zòrèy ou? E li paske nou genyen avi nou ki divèje sou pwen sa a. J'aime pas le mariage, li menm li renmen l. Donk, an fen de kont, genlè se li menm ki pral genyen paske, jan bagay la di an, fòk ou toujou fè fi an plezi. Plezi. Donk, e fi renmen sa tou. Donk, sa m ta di ankò, pa renmen yon bagay tou pa vle di ke ou p ap fè l. Ke w p ap fè l, vwala. Pa renmen l pa vle di ou p ap fè l. Yeah. Donk, jodi an, si w renmen fanmi w, ou renmen pitit gason w, e ou renmen madanm ou, donk m panse. Byen ke, pou m montre yo ke m renmen yo, se pa maryaj. Donk, de tout fason, mwen menm m ap pot bag, m konn sa se fè nan maryaj sa. Bon, m pa konnen kilè m ap vòlè bag la. An nou retounen sou yon pwen ki trè, trè enpòtan. Donk, de bèl travay ke w ap fè a, èske sa rive deja ou jwenn menas de travay la, oubyen moun di w ke se paske w nan yon kan ki fè ke w ap defann popilasyon an konsa? E wi, e wi, malerezman, malerezman, m di malerezman se paske, e lwen de la kesyon mwen gen yon kan. M pa gen okenn kan, sinon si m ta di m gon kan, si m ta di m gon pati politik se Ayiti. Si m ta di m gon kan, kan pa m nan se Ayiti. Kan pa m nan se lasosyete ayisyèn. Men, sa n'empêche que genyen de moun ki konn atribiye m a, paske m konn ap gade, e nan show ke mwen ko-anime a, m konn ap gade live lan, m konn ap gade de kòmantè, gen moun k ap di, ah, Josué lavalas sal, Josué se opozisyon, Josué se this, Josué se that. Men, ou konn wè menm moun sa a nan demen, paske nan debi emisyon yo toujou gon ti editoryal, chak moun fè yon ti mise en contexte. Nan demen, m konn fè yon miz an kontèks kote ke menm moun sa ki t ap di m Josué lavalas sal la, Josué sesi, Josué sela, epi li di w Josué bravo. Ou konprann? Sa vle di, mwen pa gen kan. Men sa pa anpeche ke gen de moun ki fanatik, de moun ki fou. Lè m di fou a, kòmsi moun ki tèlman fanatik ki vin bliye tèt yo, ki vin pèdi bon sans yo, ki pa ka demake yo de yon kesyon, yon analiz ke yon moun fè sou yon reyalite. Paske sa, e poutèt sa m toujou pran le soin lè m ap fè analiz, mwen analize lè fè. Se sa k la ke w wè, ke w ap viv, ke se sou li m baze. Pou m di w, bon, men sa lalwa di, men sa tèl gwoup moun fè, oubyen men sa prezidan an fè, ki pa kadre ak sa lalwa di. Donk, bon, la, bon, kisa w di m? M pale an fonksyon de tèks de lwa yo, la constitution qui est la loi mère, se sou li m baze. Donk, si prezidan, pa egzanp, an nou fè yon ti parantèz, prezidan an la, li nan yon lojik de pran dekrè. Tout moun konnen ke, byen ke sa se pa yon cho politik, men les décrets sont illégaux. Enben, fòk nou pa pè di l, dekrè yo ilegal, paske la konstitisyon li entèdi kesyon dekrè a. Donk kounye a, si m di l kounye a, ou pral di mwen se fanatik opozisyon. Èske konstitisyon li menm li entèdi l pou yon, èske li entèdi l fòmèlman oubyen li entèdi l pou yon peryòd de tan? Fòmèlman. Paske depi 86, depi l'adoption de la constitution de 1987, Kesyon dekrè, konstitisyon an menm, li di, pa gen kesyon dekrè. Tout sa k ap pran, se le pouvoir législatif, tout lwa k ap pran, le pouvoir législatif avèk le pouvoir, m te ka di, exécutif, ki genyen, exécutif ki kapab fè des projets de loi, epi législatif la k ap fè des propositions de loi, epi y ap vin lwa. Donk, konstitisyon an, menm jan tou, konstitisyon an trase kòman pou w manyen l lòske w deside di m w ap chanje l konsa. M pa konnen. Donk, ò, konstitisyon an di men kòman pou w manyen l, si w deside manyen l. Donk, lè w fè l, lè w pase outre de sa l di, epi m fè w wè sa, èske sa vle di m pran kan? Non. Vwala. Men, m konn jwenn, m poko jwenn yon moun rele m nan telefòn pou fè m yon menas klè, men m konn jwenn de tèks moun ki ekri mwen sou Facebook, anba paj mwen, anba kont Facebook mwen konn ekri m, m konn wè gen moun ki di m, bon, Josué, gon moun ki te ekri m menm pou te di m, Jean Dominique te konn fè plis pase yo, Brignol Lindor te konn fè plis pase yo, kote yo? Donk se yon menas dirèk pou di m ke, ben, si m kontinye sou wout sa a, vwala, men sa p ap dekouraje m, sa pa fè m pè, paske mwen menm nan tèt mwen, m ap fè yon travay ki jis, mwen pa baze sou kesyon patizanri, m ap fè yon travay selon les normes et ceci, et les règles d'éthique et déontologie du métier. Ok. Sou sa m ta pral di, èske menas sa yo w ap resevwa dirèkteman, èske sa pa konn koze de fristrasyon e lakay ou? Non, okontrè. Okontrè, sa plis bouste m. Poutan ki brav. Sa plis bouste m, paske m di tèt mwen, ou konnen, m gen konsyans mwen ki klè. Si m te konnen m ta, pa egzanp, m te pran yon kòb nan men yon gwoup pou m te kraze tèl gwoup, la a l t ap fè m pè. Men piske m pa ni nan pale ak gwoup sa a, m pa nan konivans ak youn kont yon lòt, se yon bagay, se yon travay ke m ap fè. Tout, paske ou konnen, menm moun sa yo k ap di m jodi a, Josué tèl kote, demen se yo y ap pou mwen, y ap defann mwen. Paske m ap genyen menm opinyon an, m ap genyen menm diskou a, lòske yon lòt gouvènman vini k ap fè bagay yo menm jan. Donk sa vle di, moun sa yo ki kont mwen jodi a, yo pral fanatik mwen, e sa ki fanatik mwen jodi a, pwobableman, yo ka kont mwen demen. La vie est ainsi faite. Ok, an nou di, si Josué Nexidor li menm li pa gen pozisyon, èske toutfwa yon gouvèneman ta vin fè de bagay ki bon an Ayiti, Josué li menm li prè kòm. Ebyen se sa m di w. Ebyen se sa m di w, se sa m di w, kòmsi, se pa ke mwen menm mwen trè kritik. Mwen kritik nan sans ke m fè pati de moun ki kwè ke, enben, moun ki pi pwòch prezidan yo, jeneralman yo pa di yo verite, yo pa di prezidan an verite a. Yo toujou ap di prezidan sa l vle tande a. Lòske m kritike, se pou prezidan l bon. A wi. Paske, ban m di w, prezidan an, pa egzanp, si l ap ere, moun ki bò kote l lan p ap di l sa vre. Pa pè ke li blese prezidan an, mwen menm mwen fè l wè sa l fè a k pa bon an. Enben, si l gen konseye, l ap chanje l. L ap chanje sa l te fè a pou l pa kontinye ladan l, paske se pa yon bon bagay. Donk, lè m kritike, m pa kritike pou m kraze, mwen kritike pou m pèmèt ke peyi a li menm li avanse. Donk, lè bagay la t ap fèt de mal, mwen kritik mwen, pa egzanp, yo ta tande l, yo chanje l, se peyi an ki pral benefisye. Alò, fanatik yo, konesan Josué Lexidor, Maten Deba, analis politik, si nou ta pran pou nou ta pale de politik, mezanmi, pa t ap gen tan pou nou ta pale de tout bagay sa yo, men tout bagay kòmsi gen tan yo, donk nou pa vrèman gen ase de tan pou nou ta, pou Josué li menm li ta elabore kòm etan analis politik sou fè k ap pase andedan peyi a. Donk, Sofia, se moman an rive pou nou antre nan sijè a dirèkteman. Non sèlman m panse nou gen yon bon sijè jodi a, paske Josué Lexidor deja li se yon père de famille, donk se a ou menm wi ki pou vin avèk sijè a. E fanatik yo, se toujou menm bagay la, men jodi a avèk yon lòt sijè. Sijè nou pou jodi a se ki wòl yon papa nan yon fanmi. Donk nou deja gen yon bo pè, men nou pa konn si se yon bon pè, men nou gen yon bo pè la jodi a, e pa bo pè non, bo pè. Men se yon bèl ti gason ki papa. Donk jodi a ki pral pale nou de li menm kisa ki yon wòl yon papa nan yon fanmi. Jwèt pou ou. Alò, ou ka wè m souri lè w lanse sijè a, se paske m t ap renmen se madanm mwen ki chita la k ap reponn kesyon sa a pou mwen. Oh la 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 la. Bon, si m konnen m te envite w la tout madanm. Ou konn poukisa? Se paske m se yon moun ki dabò renmen timoun. Lè m di timoun, m renmen timoun. Kòmsi m sonje m te gen yon mennaj ki te toujou ap di m, Josué fòk ou grandi. Ou tankou yon timoun, paske depi m wè timoun, m tounen timoun tou. Egzakteman. E wòl yon papa nan yon fanmi, pou mwen, se yon wòl ki vrèman enpòtan, trè enpòtan, menm jan tou, wòl yon manman, donk se a mwatye mwatye. M pa pral di wòl papa pi enpòtan, wòl manman pi enpòtan, se lè de ki ap elve, edike timoun nan ansanm, se lè sa timoun nan genyen yon edikasyon solid. Mwen panse, mwen antanke yon moun ki leve san papa, e. Alò, lè w di leve san papa, èske papa w mouri depi w bebe ou? Monchè, se yon istwa ki yon ti jan. Mwen, papa m la wi, men m leve san papa. Mwen rekonèt papa m lè m ap fè filo. Pandan m ap sot lekòl, e m ap rantre lakay mwen epi m wè yon pèsonaj. Men fò m di w ke, yon fwa ke m wè pèsonaj lan, kè m sote, m wè se papa m. Ok. Se yon moun ke m te konn tande pale, m te konn wè l. M jis wè l epi m wè se papa m. Paske fizikman, m sanble avè l. W ap wè venn sou men m, venn sou men l, li renmen ri, m renmen ri. Brèf, menm gwo nen, menm gwo nen yo. M annik wè l, m wè se papa m. E donk, sa vle di, mwen leve nan yon fanmi kote ke se manman m ki t ap fè tout bagay. Vi vrèman trè modès. Vwala. Donk, piske m leve nan yon fanmi ki monoparantal, sètadi, bon, monoparantal san pè, mwen te soufri de absans papa m anpil. Donk, m te di tèt mwen tou, le jour où, e sa k fè, lè m ap fè ti dezòd mwen, m toujou make sure ke m gen yon prezèvatif. Paske m pa t vle fè pitit anvan lè. M te di tèt mwen, le jour où m ap fè timoun, fòk lè l bezwen yon ti tenis, se mwen k pou ba li l. Lòske li bezwen lèt lan, se mwen k pou ba li l. M pa pral di manman m ki te deja gen difikilte pou l Elve w. Elve mwen, pou m al mete yon lòt sou kont li ankò. Donk m te di tèt mwen, e sa k fè m fè pitit yon ti jan trè ta. M fè pitit ta, byenke manman m te toujou ap di m. Trè ta, m twouve w fizikman m twouve w jèn. Alò, vwala, si w ap gade sa, ou ka wè l jèn, men m gen ti laj, wi. Donk, m fè pitit yon ti jan, ann di, bon, m fè timoun a 32 zan. M vin gen pitit a 32 zan. M gen. Nou konn laj la, nou konn laj la. Vwala. Ou konn laj pitit mwen, m konn laj m te fè l, donk nou konn laj. Vwala, donk, m te toujou prezan nan vi pitit mwen. E vwala, se jis pou m di w ke wòl yon papa, e m wè jan e prezans mwen nan vi Diego, ki byen l fè. Donk, li toujou epanouyi, li toujou an souriyan, li alèz, sètadi prezans mwen, prezans manman l, kòmsi li konble lavi l. Donk, e se trè enpòtan, prezans yon papa nan yon fanmi, selon mwen menm. Donk, alò, jan ou kòmanse an, bon, m p ap di sijè an li melanje non, men pafwa, tanto, mwen twouve mwen nan lobligasyon pou m poze w kesyon sou ou antanke pè e sou papa w tou. Donk, ou di ou rekonèt papa w lè w ap fè filo. Èske relasyon an, kòman li kounye a? Èske nou antann nou oubyen relasyon li menm li vin sere? Non, li difisil. Li difisil, m pa ka gen yon, imajine w kòman m pral, m granmoun kounye a, m pral rele yon nèg papa, alòske depi m piti, m pa t janm konn di moun papa. Mo papa, e tande m konn tande l sèlman, m ekri l lè m t ap aprann ekri. L ap difisil pou m rele yon moun papa. Donk relasyon nou, nou pa, li ka rele m la si m prale, e byen antandi li eseye fè efò pa l, men natirèlman m pa, m poko, m poko prè. M poko prè pou yon relasyon papa pitit. Ok, donk se la nou kapab di ke yon moun ka papa, men piske donk li pa jwe wòl la, donk ou pa ka di l se papa. Ou se yon jenitè tou senpleman. Wi, alò nou kapab di e moun nan li menm li ka pè, men non papa. Egzakteman. Donk se menm jan an talè a nou t ap swiv alò. Ou t ap pale de, ou pale de Diego, Diego, amou pou Diego, ou di ke kòman ou toujou bay. Men ou konnen ke e wòl yon papa pa sèlman kòmsi nan afeksyon l bay timoun nan, de sa l bay timoun nan, men se kòman tou w ap trete manman l tou, li kontribye anpil nan edikasyon timoun nan. Donk pale nou enpe ou menm de konpòtman ou, tretman w avèk manman an dabò, paske mwen pa tèlman pale de sa. Bon, mwen, tretman an jiska prezan pa genyen anyen, bon, m pa tande li repwoche m anyen, okontrè, li toujou ap montre m ke li te gen rezon lèske l te fè chwa de mwen menm kòm mari l, kòm papa pitit li, kòm zanmi l, paske nou byen tou. E mwen fè an sòt ke, byen ke m wè m pale de Diego anpil, se konsa m ye. Tout la, mwen wè tout kotidyen m, l ap difisil pou pa tande pou pi piti 50 fwa Diego nan bouch mwen. Donk fòk nou di fanatik yo tou, se pa sou plato Koze Gason nou konn non Diego an. Wè, wè. Donk depi lè Lexidor te pwofesè nou, se Diego, Diego tout tan. E fò m di w tou, Diego, non Diego a, li te la anvan menm ke misye te fèt. Paske mwen se fanatik Argentine, m te renmen Diego. Alò, mwen renmen Diego Armando Maradona anpil. M te toujou di, pitit mwen ap rele Diego Armando Josias Lexidor. Ok. C'est toute une phrase la. Wi. E bon, m vin retire ladan l, mwen rele l Diego Lensky Josias Lexidor. Lensky an se pou yon, paske, jan m t ap di, mwen renmen timoun, madanm mwen renmen timoun menm jan tou. Donk, li genyen yon ti neve l, m kwè, ki rele Lens, ki rele Lens. Epi, tèlman m wè li afeksyone timoun nan, fò ta di e pitit li. Sèl si w parèt la, se si l pa di w se pitit li, ou p ap konnen. Donk, tout sa w konnen yon manman ka fè pou yon timoun, sof tete a l pa ba li sèlman. Donk, lè m wè jan l afeksyone l, e timoun nan te prè l ta pral detache de li menm, paske l te vwayaje avèk manman l, pou m kenbe espri sa a nan tèt li toujou, men m pran yon pati nan non pitit timoun sa a, m mete nan non pitit pa l la, pou l toujou wè Lens nan Diego, pou l, e ensidsuit. Donk, mwen rele timoun nan Diego Lensky Josias Lexidor. Donk, la kesyon se te relasyon ant mwen e papa m. Wi, wi. Se poko, li poko. Si li toujou an vi. Ah non, non, vwala, kesyon an se te relasyon mwen menm avèk madanm mwen. Wi, mwen toujou fè byen ke m konnen, franchman, ke m te ka fè plis. M te ka fè plis. E pafwa m konn rete, paske se sa k genyen lakay mwen tou, m konn ap kritike tèt mwen pa rapò ak jan m trete madanm mwen. Li merite plis ke sa m ba li. Paske li fè enòmeman de sakrifis pou mwen, pou relasyon nou. Menm jan mwen menm tou m fè sakrifis pou pèmèt ke relasyon nou te kanpe. Jis pou m di w ke m pa konn tande l ap plenyen de mwen twòp. Tou senpleman l konn mande m plis e ke m konnen l mande plis, li merite plis tou. Vwala. Donk nou kapab di ke Lexidor pa gade manman pitit li sèlman, alò pa gade madanm li sèlman tankou yon manman pitit, men li detache l de pitit lan, kote ke l ap bay pitit li afeksyon, l ap bay madanm li afeksyon, yon fason ke timoun nan li menm k ap leve a, pou l wè pou l wè jan w trete madanm ou, donk li menm pou l ka gen respè pou w. Vwala, vwala, se sa, paske m toujou ap di e bay konsèy sa a a pwòch mwen, ou pa gen enterè leve men sou yon fi ditou, ankò plis, alò ankò mwens devan pitit ou. Paske lè w leve men sou yon fi devan yon pitit gason ke w genyen, se di w di l, lè w pi gran ou ka sabote fi jan w vle, ou ka bat fi jan w vle. si w fè l devan pitit fi ke w genyen, se di w di l, lè yon gason bat li, li pa anyen, paske l abitye wè manman l k ap pran kou nan men papa l. Donk, li pa bon pou yon moun nan leve men sou fi ditou. Kòm, gras a Dye, se pa yon bagay m poko janm fè e m pa kwè m ap janm fè sa nan vi m. E m ta swete tou, tout gason pa rantre nan lojik sa, ou pa kapab ak yon moun, ou kite l, that's it. Men fòk nou di sa trè frekan wi nan sosyete nou an, afè kòmsi gason ap leve men sou fi. Alò se pa fi gason sèlman, ou konn wè tou konn gen fi k ap leve men sou gason. Li trè frekan nan sosyete nou an. Alò byen ke fi leve men sou gason, m plis konn wè l nan jwèt, oubyen Li konn bat tout bon wi. Oh, gen fi ki konn bat gason pi ba. Bat gason, ou bon sa e lè fi an jeneralman l ap okipe gason an. Depi w wè Sofia. Ou konn bat gason? Bon, m poko fè l non, n ap swiv. Antouka, vwala, mwen menm vyolans lan, lè w ap pataje relasyon ak yon moun, se sa m toujou di, bat pou zanmi moun. E depi w zanmi l, w ap konprann li. Depi w zanmi l, w ap konprann li, w ap konpreyansif, etsetera, etsetera. Donk, nou kapab di tou, kesyon wòl yon papa, lè ke li pa jwe wòl li, li konn antre nan faz ke menm jan ou te gen papa ou pa t janm rekonèt li, byen ke w pa konn istwa lan, ou gen dwa pa konn istwa, ou menm tou ka konn istwa lan. Non, yo ban mwen yon istwa abrakadabrant. Mwen pran l, men li pa fè efè sou mwen. Ok. Men èske pou ou menm sa pa konn rive ke se pwoblèm ekonomi ke jèn nan konn pa genyen, li fè timoun nan twò bonè, donk li pa ka okipe timoun sa, pwoblèm konn fè ke donk li pa ka pran swen timoun nan, oubyen l ap maltrete fi an, donk separasyon konn vin fè ke ou pa wè l jwe yon wòl kòm papa? Pou mwen se yon ekskiz. Se yon ekskiz paske timoun pa nan jandam. Se pou sa m toujou, talè a w ap wè nan jenèz sijè a m te di, m fè timoun yon ti jan ta. Òf Mayko t ap di m ou pa twouve l ta, pou mwen l ta paske m te ka fè l pi bonè. E de pa libète ke m te genyen antanke jèn gason, ti jèn, kòmsi manman m pa konn entèdi m twòp bagay. Sètadi, okontrè, manman m te toujou ap di m, Jozye, bon, kòm li pa rele m Jozye, li rele m Jan, Jan, èske w ap kite m mouri san ke, sètadi avèk pawòl sa yo, te ka pouse m fè yon timoun. Donk, li t ap pran swen l tou, nan mezi ke l kapab. Mwen menm, m pa t vle sa. Donk, jis pou m di w ke, paske w pa ka okipe, ou konnen w pa t ka okipe, w ap jis mete kondòm, w ap pwoteje tèt ou pou w pa fè timoun. Depi w fè timoun nan, kèlkeswa pwoblèm ou te genyen avèk manman an, enben timoun nan, l ap fè an sòt ke, enben li mete amoni nan fanmi an. Wòl timoun nan se sa wi. Paske w konn wè madanm ou fè yon bagay, epi sa se bagay ki ta pou kraze relasyon an, men w gad timoun nan w di ey, nan. Sa yo konn di an kreyòl lan, m bouche nen m pou m wè nan santi. Non, paske timoun nan, m pa imajine Diego k ap leve a manman l san mwen menm. Menm jan m pa, manman l tou pa imajine l ap leve mwen avè m san, mwen menm tou m pa imajine Diego k ap leve paske l fè majorite tan l avèk manman l e byen antandi li fè de 1 an li aktyèlman la nou p ap viv menm kote. Men, se sèlman fizik. Paske fòk nou pale pandan tout jounen an, li lekòl fò m pale avè l, paske aktyèlman la se tele, tele lekòl, se lakay li, li pandan poz nou ansanm. Sa di mwen prezan. Se sa k fè mwen, se sa fè m toujou ap di manman mèsi. Diego ap pipi, m konnen l ap pipi. Mwen wè l ap pipi. Diego ap jwe, l ap danse. Mwen wè l ap jwe, li fè videyo, l voye l ban mwen. Donk, m prezan de segond an segond, minit an minit, è an è nan lavi Diego. Sètadi, jis pou m di w ke sa a pa ka fè yon moun pa prezan nan vi timoun. Ou gen dwa pa gen anpil, men avèk le peu ke w genyen, timoun nan depi l te gentan fèt lan, ou pa ka tiye l, ou pa ka la abandone l. Donk ou pa ka, imajine w, ou fè timoun nan ou menm ki gason, paske n konnen nan sosyete nou an se gason an ki brase lari an le plis, enben ou pa ka fè, imajine w, ou menm ki gason ou bay vag, epi ou kite l nan men fi an ki pa gen anyen ditou. Sa vle di timoun nan wè kote l ye. Donk sa vle di pa genyen pa ka fè yon nèg pa pran responsabilite w, okontrè se mete avèk fi an, se n ka vann dlo n vann, si n ka vann lapapen n vann, si n ka vann nenpòt bagay la pou n kapab elve timoun nan. Ok. Donk n ap di a tout fan Koze Gason yo, nou wè kòman li te enpòtan pou nou vini ansanm avèk yon sijè konsa, e sitou lè nou genyen Josué Nixidor vrèman k ap bay anpil, anpil, anpil detay, k ap pote anpil bèl konsèy, vrèman Sofia, sou sijè a. Donk, an nou di Josué, kòman ou menm, alò, vu ke ou menm ou di ou prezan prèske a 100 pou 100 si m. kapab di sa, nan vi pitit ou, e kòman ou wè jèn gason sa yo pafwa ki konn sèlman, bon, m ap di kreyòl la jan l ye a, ki konn sèlman bay gwòs lan epi yo vire do. Iresponsab. Iresponsab. Mwen menm m p ap padone okenn nèg, okenn, okenn, okenn nèg. Depi se kesyon timoun, ou pa asime responsabilite w, e poutèt sa, m konn pike tou nan kesyon analiz mwen nan emisyon Maten Deba. Fòk nou gen yon jistis ki fòt. Ou pa asime responsabilite w, enben lajistis fò w asime l. Se sa n bezwen nan peyi an wi. Ozetazini, Ozetazini èske w ka pèmèt ou fè yon bagay konsa, ou bay yon ti, yon fi, ou ansent yon fi epi w vire do w ale? Ou ka fè sa? Non! Epi poukisa l pa ka konsa isit? Donk se sa, se pe enpòt de sa l ye an, pe enpòt sa l pase a, si se yon erè n ap asime l a de. Paske se nou de ki te fè l. Sa vle di nan tout sans, sosyete nou an malad. Nou malad, non, se pou malad, nou pa menm bezwen pale de sa. Se yon sosyete, ou konn wè lè yon moun malad, kèlkeswa kote ou manyen l, li rele anmwe. Enben peyi a e konsa l ye. Peyi a e konsa l ye. Donk, fòk nou di tèt nou, ann kòmanse yon kote. Ann kòmanse yon kote. Donk, kesyon sa a, moun nan fin ansent mete timoun nan. Dèfwa se de lekòl demwazèl lan ye. Dèfwa se lekòl, paske lè w mete l ansent lan, ou retade l nan lavi l. Ou retade l, paske, ekoute, ou menm ou kontinye ap fè, ap mennen aktivite w, ou nan tout klèb w ap mennen, ou pa konnen si w ap travay oubyen ou kontinye al lekòl, men li menm, a vant lan, l oblije rete. Ebyen ou pa ka kite l non pou kont li. Fòk ou avè l, fòk ou akonpanye l. Toutafè. Ou konprann? Donk se sa. Yon lòt kesyon, èske nan moman ke ou pa t janm tande pale de papa w, èske li pa t manke w fò, ou pa t konn di ke ou ta renmen konn kiyès ki papa w, oubyen ou ta renmen rankontre li, tou sa? Anpil. Dayè se sa k fè mwen se papa ke m ye jodi a. Se paske papa m te manke m anpil. Sitou lòske, pa egzanp, yo voye m tounen lekòl pou kòb. Depi nan lari a m ap kriye, lè m rive, pou m wè manman m k ap agoch, adwat, paske l pa gen kote vre l pral pran kòb lan. M di tèt mwen si m te gen yon papa la a, petèt ke m pa t ap tounen lekòl pou kòb jodi a. Donk, sitou lòske m wè m te gen yon matant mwen ki te bò kote m, lèske m wè tonton m ap mete presyon sou timoun li yo, sou kouzen l yo, pou yo etidye. M konn rete m gade yo, m tris. M di, wo, kot papa pa m nan mwen menm? Men sa te konn rebouste m tou pou m di, piske m pa gen papa k ap fè m fè sa a tou, enben mwen menm responsabilite m se fè l mwen menm. Donk fòk mwen jwe wòl papa pa m nan pou mwen ankò. Donk, m se yon moun ki edike tèt mwen prèske pou kont mwen paske manman m, paske l te toujou nan lari, manman m te toujou ap eseye chache lavi an, men m se yon timoun, lè m te, bon, alò m se yon, m te yon timoun ki edike tèt li pou kont li. Paske se mwen k konnen pou lè m ap jwe boul, gon lè pou m kite l pou m al etidye. Lè m ap moute kab, fò m gon lè pou m kite l pou m al etidye, fò m fè devwa m. Donk se mwen ki te bay tèt mwen obligasyon sa a. Donk papa m te toujou manke m. E se petèt tou, yo konn di, à quelque chose malheur est bon, ben, papa m pa t la. Ebyen, sa ranfòse detèminasyon m, sa ranfòse m, sa vin fè de mwen yon meyè papa, jodi a. Ok, nou pa pase sou sijè a, Sofia, san nou pa poze kesyon sa, mwen twouve ki vrèman enteresan, e fanatik yo tou ap twouve vrèman kesyon sa enteresan. Dizon, èske ou leve san papa w, sèt, ou leve ansanm avèk manman w. Èske manman w li menm, tout tan w ap leve, li pa t gen yon eksplikasyon ke li te ba ou pou l ta di w ke men pou ki rezon ki fè papa w pa nan vi w? Malerezman, non. Malerezman, non. Men èske ou menm tou ou pa janm konn poze kesyon ansanm avèk manman w pou konnen ki rezon ki fè papa w pa nan vi w? Relasyon mwen menm ak manman m pa t nan tout nivo sa a. Lè m di nan tout nivo sa a, se pa ke nou pa t alèz, okontrè, manman m, nou te trè, trè, trè alèz, paske manman m trè jèn. Manman m trè jèn, se paske fò m di w tou, manman m fè m trè, trè to. Manman m fè m a 15 an. Donk, manman m fè m a 15 an. Wa imajine w lè manman m gen 30 an, jèn tifi, m gen 15 an. Sa di, nou te. Si se kounye a, papa w t ap pran kòd pou zokiki. Enben, wi, wi, sa di, e papa m pi gran, te pi gran ke manman m lontan. Te lontan, lontan. Donk, la kesyon se te. Èske manman w pa konn Wi, non, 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 m pa t jwenn eksplikasyon. M te vin jwenn eksplikasyon nan men papa m apre, lè m vin rekonèt li, li te ban mwen yo, dezyèm bò se manman m depi lè l te ansent lan ki pa kòmsi detache de li, brèf. Men èske eksplikasyon sa ke ou jwenn nan men papa w lan, èske li rive sou ou? Non, si l te rive sou mwen, sa vle di pou jis kounye a t ap gen yon bòn relasyon. E m pa santi kòmsi, alòske se yon moun ki ouvè wi. Li ouvè, men se natirèl paske m pa yon moun ki fake. Jan m toujou ap di moun ki pwòch mwen yo, m pa ka fake. Ou wè depi m ap fake la, w ap tou kenbe m paske l ap parèt. Donk, vwala. Ok, èske sa pa konn rive w pafwa, e alò nan nivo ke ou rive kounya a, se si e sèten ke papa w li konnen w, l ap vrèman fyè de ou. Èske sa pa konn rive w pafwa ou konn tande papa w di, a, e misye se pitit mwen wi menn. Èske ou sa pa. Non, m pa konn tande, paske misye se yon responsab legliz. E li gen yon pitit fi trè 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 dous, jan m di, trè emab, trè kòmsi ke m konn nou konn pale. Alò yon sè w? Yon sè m, bon, yon demi sè m. Yon sè. Mwen konn pale avè l, e yon moun ki cool, ki trè, men se jis ke natirèlman m poko kapab. Se natirèlman m poko kapab, paske jan m di w lan, se pa t yon mo ki te nan lavi m, kesyon papa a. Donk se sa ki fè ke nou poko kapab, men se pa ke se yon move moun li ye non. Okontrè c'est une belle personne, une très belle personne, yon moun edike, men m jis malerezman pou lenstan poko gen plas nan vi m pou li. Ok. Bon, de tout fason fanatik yo, m se si ke n ap aprann anpil de Josué. Donk nou kapab di w kenbe la, paske vrèman se yon fyète pou ou menm pou pale de pitit ou. Pou pale vrèman de relasyon ou menm ansanm avèk pitit ou, byen ke le pli souvan sosyete yo konn, alò sosyete nou an konn toujou di, gason ayisyen pa bon, gason ayisyen pa bon, men gen kèk grenn ki bon, sètadi an en mo nou pa pi mal pase sa Sofia. Egzakteman. E n ap di tou Bruno, ou pa prale, nou pa prale san ke nou pa rive nan faz Kesyon oze yo, paske w pap chape la, pou m pa poze w kesyon yo. M konnen pati sa se pati pa w li ye, men n ap vin sou li aprè paske la, m panse l ap nesesè pou Josué li menm antanke pè de fanmi e pè responsab pou ta pote konsèy vrèman pou fanm e koze gason. Si w ta gen yon konsèy pou non sèlman pou papa yo e pou papa k ap bay ansèt epi ki vire do yo an, se sa ta byen. Konsèy la se yon mizik m ap voye yo al tande, mizik Richie an, Papa. M di tout bagay atravè mizik sa. Ah, ou se yon melomàn wi, se Ah wi, wi. Yon gwo bout mizik wi, ou voye yo al tande la. Wi, tande mizik la, epi vwala, se konsèy mwen pou nou. Lè n pa pare, lè n poko pare, nou pa bay gwòs. Donk, Josué voye nou al tande mizik Richie an, ki pa lòt ke Papa, m panse nou al tande l, paske se li menm ki rekòmande l, m panse n ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay andedan mizik sa, Sofia. Donk Sofia, pati pa w la rive, kòm ou te gentan mande l, men m te oblije kòmsi mande w ti tan an pou m poze dènye kesyon sa. Donk, m ba w, m ba w, m ba w, m ba w. Donk, pati tout envite yo, pa pati pa m nan alò. Alò, pati pi renmen an, byen si. Ebyen fanatik yo, se toujou menm bagay la, nou rive nan moman kesyon oze yo. M pa menm bezwen di èske ou pare, paske fòk ou pare. Ah wi, m pare. Mwen menm tande kesyon oze pou m retire kò m, paske pou yo pa di. Retire pou kont mwen. M pa retire pou kont ou, men pou yo pa di se afè gason anpil met deyò isi a. Ok, donk nou te konnen anpil bagay de Lexidor, men gen bagay nou bezwen konnen plis. Lexidor, di avèk fanatik yo pou nou, èske w konn bat laponyèt? Se pa yon bagay, bon, ban m reponn dirèkteman, wi, men pa twò lontan ke mwen aprann fè sa. Paske m te toujou konn ap di, tande zanmi m yo ap di, depi w poko fè sa, ou pa jènjan. Ou poko gason. Ou poko pa jènjan, ou poko gason. M di bon, fò mwen m al gad sa k gen ladan l. Paske se yon flannè m ye, fò omwen, lè y ap kategorize flannè an, fò yo ka mete m ladan l. M al fè l. Bon, e a di vrè, se pa yon eksperyans kòmsi mwen menm m pa wè sa l gen ladan l. M pa wè sa l gen ladan l. M ka konte kantite fwa m fè l. E se pa yon bagay ke mwen twò renmen paske. Antouka, kòm se kesyon oze, repons yo ka oze tou. M prefere fè 3 round a yon fi olye m fè yon round pou kont mwen. Donk ou di ou fèk lanse. Donk depi ki lè ou lanse w la menm? Premye fwa m te fè l se te ane pase, 2019. 2019? M pa sonje ki lè non. Men lè m te fin fè l, m te wont anpil, kòmsi m jennen. Ki, ou wont tèt ou? Wi, m wont tèt mwen. San moun pa gade w. Wi, wi, m wont kòmsi m wè li just raz. Kòmsi ou kenbe afè w w ap bay, kòmsi m just wè l raz. E, bon, se sa k fè m pa fè anpil tou. Fanatik yo, nou ka demanti l. Èske avan ane pase ou di ke ou te nan so la, èske ou pa t janm te konn fè l? Non, m pa t janm konn fè l anvan. Ou pa sonje? Non, m pa t konn fè l menm. Ou pa t konn fè l? Okontrè, se kiryozite, se jis pawòl sa a. Depi ou pa fè l, ou pa jènjan. Èske nou kapab di se enfliyans ki fè Josué fè l? Non. M se yon moun ki pa lèse m enfliyanse pa sa k pa bon. Mwen se sèlman, m te vle al gade sa l ye. Al fè l, m ale, bon, epi m wè l, m pa wè twòp gen bagay enpòtan ladan l. Men ki rezon fè w pa t konn fè l tou? Li pa t enterese m. Li pa t enterese m. Men, Josué, ban m di w, m panse tout fanatik Koze Gason yo ap tande w, sitou gason yo. Mwen menm, fò m di w sa. M toujou tande yo di, depi w lanse w nan bagay sa, ou p ap kite l. Non, nou konnen Bruno. Ou tou di fanatik yo renmen fè l. Nou konprann. Fanatik yo konprann. Se pa sa m di, men m p ap. Non, nou tou konprann. Se pa sa m di, men m p ap voye premye kout wòch la. Non, men pou m di w ke m pa twouve li twò bon. M pa twouve li si bon ke sa pou m ap. Paske lè m fin fè l, m fèb anpil. Donk m pa gen enterè nan fè l. Lè m fin fè l, se tou kouche dòmi. Donk m pa enterese. Men èske w pa panse ke li bon pou paske w di depi w fin fè l, se tou kouche dòmi. Donk ou konn fatige anpil. Donk m toujou, m son nèg. Donk ou toujou fè l pou dòmi rapid. Non, m son nèg ki pa gen pwoblèm dòmi, okontrè, m dòmi twòp menm. Non, men lè w fè l, ou dòmi pi rapid. Non, m pa. Non, yo konnen. Genlè li menm se li k konpri w pou dòmi. Wi, wi, ou tou wè, ou tou wè. Donk, jan w di la, donk fanatik yo k ap gade la yo, paske gen anpil fanatik m konnen m gen la ki renmen fè l anpil. Ah wi, non men son bagay ki trè kouran, gen nèg kòmsi ki konn gen madanm yo k ap dòmi, yo kite madanm nan ap dòmi la, y al fè l. Donk, Se yon gwo bagay ou di la, wi. M p ap di poukisa, men se yon gwo bagay ou di la. Bon, nèg ki, sa rive w deja de wè sa. Antouka, nou pa rete. Non, se gen nèg m konnen ki akwo ak sa. Gen moun ki akwo avè l. Donk, ou konnen ke gen gason ki konn bat laponyèt, men yo pa konnen kòmsi e bonte ke li genyen. Donk ou fèk lanse yon bagay la, yon sekrè ke anpil jèn gason ki renmen bat laponyèt, ki konn bat laponyèt, pa konnen. Se ke bat laponyèt la ou di l gen yon sekrè ladan l, se fè moun dòmi. Bon, li gen dwa. Konsèy pou mesye yo la, donk ou tou di yo ke men sekrè la ou fèk lanse l. Non men sa, li gen dwa fè efè sa sou mwen epi li pa fè l sou yon nèg pwofesyonèl tankou w pa egzanp ki ap fè l lontan. Kiyès k ap fè l lontan, mwen menm? Non, m pa konnen. Mwen menm ki di bagay sa la. Non, men antouka, men antouka ou bay yon sekrè la. Bon, wi, bon, li gen dwa fè l sou yon moun, vwala. Ou ka lanse yo, si ou renmen nou fè l epi. Men ou ka menm lanse yon konsèy menm pou di moun ki poko bat li, al bat li, paske. Mwen pa yon ekspè nan bagay sa. Men m konn tande yo di, bon, li bon pou pwostat, li pèmèt ke. Yon fè k ap vini, donk nou panse ke w ap fè k ap vini, men kòmsi m pa yon maton, kòmsi m pa kontinye fè l. Ou fè k ap vini, ou p ap kanpe. Paske ou sot di ou ka konte ki valè fò fè l. Wi, bon, m pa konnen non. Ou pa kanpe, paske bagay sa. Si gon bagay ki fè m fè l, kòmsi pouse m fè l, m fè l. Men m pa kwè kòmsi gade yon fim ka fè m fè l, pa egzanp. M pa kwè gade yon, m pa konnen, yon foto ka fè m fè l. Gade yon moun k ap pase. Gade yon moun, nan, bon, kòmans. Ok, donk ou vle di la tou, mesye yo k renmen bat laponyèt yo pa gon rezon pou yo bat laponyèt. Se menm jan ke Non, m p ap di yo pa gen rezon non, paske se yo Fiks alò, pa gon rezon fiks. Fiks, vwala. Yo gen nèg ki fè l pou ryen, gen moun depi l tande yon son sèlman l fè l, gen moun depi l gade yon fòm sèlman l fè l, li kouri fè l. Gen moun tou, gen gason tou depi y ap panse avèk yon moun, li fè l. Donk, kòm se gason nou ye, m ka poze w kesyon sa a, fanatik yo, m panse yo l ap reponn mwen byen. Donk, nou kapab di ke. Jis avan Sofia, mwen vle swete Lexidor byenvini nan mond la pompon an. Ou menm ki nan mond la pompon an, swete l byenvini tou. Donk, gen gason, m panse ke alò pou mwen menm, gason bat laponyèt la gen lè, se pa sèlman jodi an, lè l wè yon fi, lè kòmsi li ap panse avèk fi an. Men gen pafwa tou gen lè, lè gason an jwenn plezi, donk fi a ka menm fè yon ti vire la pou 2 segond, donk li tèlman jwenn feeling, donk bagay la mache nan sanl, donk fòk li toujou, bagay la fòk li toujou ap, bagay la ap jwe. Gen nèg tou ki fèl, pa egzanp, yo pral jwe yon match pou la premyè fwa, epi yo kouri jete premye a, paske yo di premye a pa ann dire, yo jete premye a, epi pou yo ka al nan dezyèm nan dirèkteman. Èske se nan menm aspè sa a Josué te fè eksperyans lan? Non. M di w eksperyans mwen an deja, se jis paske m te vle eksperimante l, yo di m depi w pa fè l ou pa jènjan, m al gade sa l gen ladan l ki fè w jènjan. Bon. Sonje m di nou, nou ka demanti Josué. Wi, bon. Paske Josué, mwen pou mwen menm m panse ke se jis ou gen dwa te gon anvi, paske madanm ou pa la, ou jis bat li. Non, lè m te fè l la, l te la. Premye fwa m te fè l la, l te la. Wi, premye fwa m te fè l la, l te la. Li pa t la l ap gade m, men li te avè m. Men gen nèg kòmsi ki konn fè madanm yo fè pou yo tou wi. Wi, gen fi ki fè l. Gen fi ki fè l. E wi, sa rive m wi. Men li pa rive m nan sans pou jiska lafen. Kòmsi jiska l'issue aksyon an, kòmsi pou jiskaske mwen ejakile, non. Moun nan fè l nan sans pou mete yon anbyans. Pou relanse w. Pou m byen di w, m renmen pati kesyon Rosie a anpil paske Lexidor ouvri zye mesye yo pou yo konn sekrè k gen nan laponyèt, li ouvri nou menm zye nou medam yo, paske li di lè w kòmanse avèk laponyèt la avan ke w al bay venn nan, donk li fè ke ou dire, se sa w te di? Donk nou menm medam yo, nou ka rankontre avèk yon gason la, nou wè l ap bay venn, l ap bay venn, venn pa janm fin bay, donk pa kouri di ke se Li te gentan Venn li genyen. Pa kouri di se bann li genyen paske se premye ke a li gentan fè depi lakay li. Donk kounya la se nan dezyèm nan la ou vin pran pou nan ou panse se venn li ka bay. Donk se sa. Se sa. Donk ou fè l deja. Fè kòmsi pou m jete anvan an? Wi. Non, m pa fè l. Paske ou bon. M pap vante non, men gen ti bagay wi. Donk ou ka bay venn. Gen ti bagay, gen ti bagay. M pap vante men gen ti bagay. Antouka. Bon antouka, mwen sèl sa m konnen e fanatik Maten Deba yo pral di oh apa José isit la. Non, son lòt José. Non men yo menm tou yo konn fè. Sou plato sa son lòt José, son lòt José. Exactement. Pli detandi, pli cool, pli relax, voilà. Son lòt. Donk nou pa pe, nou pa di ke nou ap pede kesyon José, paske nou konnen anpil bagay la de José Lexidor. Donk nou panse ke se la nou pran fen avèk kesyon José, avèk deba yo pou jodi a. Donk nou te kontan gen w jodi a Lexidor, e m panse Bruno tou, ou te kontan gen Lexidor jodi a sou plato a. Wi, egzakteman, egzakteman. Nou te vrèman kontan genyen Lexidor sou plato Koze Gason. Donk Lexidor sot bay anpil bagay sou gason nan Koze Gason. Anpil bagay di, donk li toujou li di, donk anpil moun fè l, anpil gason fè l, se pou twouve ke yo jènjan. Donk mwen menm, mwen te vle poze w kesyon sa jis avan ke w ale. Kòm etan done ke ou di gen anpil gason ki fè l, e se paske yo santi lè yo fè l yo plis jènjan. Men èske ou menm ou santi w plis jènjan ke lè w potko fè l la vrèman? Non, men se sa m di w. Se pa yon eksperyans m twouve. Bon, premye fwa m fin fè l la, m di tèt mwen, bon, sa nèg yo jwenn nan bagay sa a? M pa wè sa nèg yo jwenn non. Sinon ke lè w fini, dènye moman an, pwèlyèm de segond lan, lè w voye dlo a, se lan, men apre sa, bon. Mwen m pa ka konprann, moman sa se moman pa m li ye, men Bruno renmen l anpil, se paske se metye l li ye. Li bezwen plis konnen. Exactement. Antouka, se yon plezi pou m te la, sitou, sitou lè m ap gade de etidyan pa mwen pwodui, alò de moun ke m te kontribye nan fòmasyon nou, sa fè m plezi e gade nou sou show a, paske m abitye gad show an, e Li pouse m di lòt etidyen yo, lè w vin nan Q, men avantaj ke l genyen. Men gon lòt bagay tou, lòske w ap w aprann yon metye, ou pa bezwen, pa egzanp jounalis, ou pa bezwen aprann li, ou oblije al nan yon medya tradisyonèl yo. Kounye a, teknoloji a ban nou posibilite a, gade, nou genyen pwòp show nou ke n ap mennen. Donk, nou pa t bezwen ap fè li epi tann kenbe diplòm nou la, n ap tann yon televizyon rele nou, oubyen n ap tann yon radyo rele nou. Non! Fòk nou kreye. E mwen felisite nou. E m ap envite tout moun tou al gade, abòne ak Koze Gason, ale sou YouTube, ekri Koze Gason, abòne, like, epi pataje, envite lòt zanmi nou gade Koze Gason paske se yon bèl emisyon e se 2 moun vrèman m felisite nou, nou konn sa n ap fè a e se te yon plezi pou m te la. Donk mèsi anpil, ankò yon fwa nou te kontan genyen w, donk nou espere genyen w ankò yon lòt fwa. A pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M panse si ta gen lòt sijè, kesyon poze l ta renmen poze w, m panse nan yon lòt emisyon vrèman n ap genyen e se ap gen posibilite vrèman pou n poze w kesyon poze sa yo. Donk, Lexidor mèsi anpil paske w te aksepte envitasyon nou pou te vin patisipe ansanm avèk nou nan emisyon sa a e sou plato Koze Gason. N ap di w mèsi anpil pou paske w te reponn avèk envitasyon. Mèsi Bruno. Mèsi, a la pwochèn. Mèsi anpil. Donk, pa di moun yo, Koze Gason an se li k pi bon. Bon bagay.